Seigneur Jésus. Konbyen moun ki vle fè lwanj Bondye? Mes frères et sœurs, gen diferans entre la louange et l'adoration. Lorsque m ap fè lwanj Bondye, se djòlè m ap fè pou le Seigneur Jésus. Ban m yon grenn amèn. Men lè m ap fè adorasyon pou Bondye, se eksprime m ap eksprime qui est Dieu, m ap rale l mete devan l. E aswè a, nou jwenn otè a chita nan tèks lan, l ap di, Senyè, ou gran, ou fidèl. Sa vle di se yon etik d'action de grâce ke David aprann a Bondye. E nan mitan tèks la, kote ke l pral pale nan vèsè 6 rive nan vèsè 7, e David pral di, Senyè, ou se Senyè pa m. E lòske l ap pale de Senyè, ou se Senyè pa m, gen de aspè ki fè David di sa. Premye bagay ke David reflechi, David reflechi kote l sòti pou l rive la. Dezyèm bagay David reflechi, David reflechi ak imilyasyon ke madanm li Mikal te ba li. Paske lòske yon nèg vin devni wa, san ke ou pa t konprann si w ta devni wa, san w pa t konnen nan ki klas ke w te pase, se nan raje w ke w te ye, se bèt ke w t ap chanje, epi pou gade w vin wa. Epi lòske w ap rantre avèk lach de lalyans nan site de David, koulye a pwòp madanm ou, lòske w retire manto wayal la, lòske sa a sou mwen, li senbolize pastè Fednel pou David. Li te senbolize pou David, e le manto se li menm ki te fè David wa. David santi l twò wo, David santi l twò gran, David di, m oblije retire manto a pou m pa wa ankò. Lapè Bondye avè w legliz. E David kòmanse danse devan Bondye. Madanm David ki te Mikal, li di, ala nèg egare! Pou wotè nivo w ye, pou gran ou gran, pou w ap danse do teni, san manto a devan pèp. E depi a sèt epòk, madanm Mikal pa janm fè pitit jiskaske li mouri. Lapè Bondye avè w. Gade moun bò kote w la, di, se Bondye pa w la k Bondye. Ah, m pa santi w avè m. Gade moun ki nan do w la, di, se Bondye pa w la k Bondye. Ah, si w gon lòt moun, di, pitit, se Bondye pa w la k Bondye. Leve men w anwa! Kote moun k ap frape men yo, di, se Bondye pa m nan k Bondye. Si w ap viv nan Pòtoprens, se Bondye pa w la k Bondye. Si w pa mouri nan kidnapin, se Bondye. Rele Jezi! Lapè Bondye avè w. David di, se Bondye pa m nan ki kiyès? Ou avè m, paske m pa vin rete la, peyi a pa bon. David kanpe, li di, se Bondye pa m nan ki bon. Frè e sè, n ap pale de de aktè nan tèks sa aswè a. Dezyèm aktè n ap pran, nou pral pran Eli nan 1 Wa 18, le vèsè premye a 41. Eli kanpe devan Akab, paske peyi a te seche, pa t gen dlo, pa t gen manje, lapli pa janm tonbe. Letènèl bay Eli yon mesaj, li di, M ap voye w devan Akab, les prophètes de Baal et tous les esprits de Baal. Espri de Baal yo se son lè sen ki te konn fè pèp la kiltive, fè manje, bwè, pou jaden yo te kapab pote fwi. Peyi a seche, pa gen dlo, timoun ap mouri, fanm pa ka fè pitit, lamizè, pa gen espwa. Peyi a sanble yon savann, pa gen yon moun ki ka di agoch, adwat, tout moun fè sa yo vle. Epi Letènèl chwazi Eli, li di Eli, m ap voye w devan wa a, devan sèvitè a. Ou pral ba l mesaj sa a. Ou pral di l konsa, ou gen de chwa. Si se Bondye pa yo a ki Bondye, y a kontinye sèvi l. Men si se mwen menm ki est le vrai Dieu, y a kontinye sèvi m. Lòske Eli rive devan sèvitè ak tout lè pwofèt de Baal, epi li di, Mesye, nou pral fè yon plan. Nou pral fè yon plan. Plan n ap fè a, n ap monte sur la montagne. Ou menm ak tout fo dye ou yo ak tout pèp ou a, mwen menm m ap moute ansanm avèk pwofèt Bondye yo, nou pral moute yon otèl devan Bondye. N ap kòmanse nan maten pou rive midi. W ap rele Bondye Baal w la. Si Bondye Baal w la desann, m ap adore l. Èske gen moun avè m? Èske gen moun avè m? Si Bondye Baal pa w la pa desann, mwen se Bondye pa m nan ki desann, n a sèvi pa m yo. Mesye yo dakò, yo monte. Nan 1 Wa 18 vèsè premye a kontinye. Mesye yo rive anlè, e li di, M ba w devan Akab. Ou mèt adore. Akab moute otèl. Li moute bwa. Yo touye bèf. Yo mete dife. Dife a pral limen. Epi, Eli di, Ou mèt kòmanse rele Bondye pa w la. Si Bondye pa w la desann, m ap sispann sèvi l. E se pa w la m ap sèvi. Mesye dam, Eli ap swiv sèn nan. Akab kòmanse. Pwofèt Baal yo ap swiv. Nèg yo awoyo! Yo kòmanse depi dans la matinée pou rive midi. Yo rele fo dye. Yo rele Bayal. Yo di Bayal, nou konn ba w dlo, nou konn ba w manje, nou konn sakrifye timoun tou vivan pou ou. Desann par le feu. Men l pa t janm desann. Gade moun ki bò kote w la, di se Bondye ki Bondye. A a a a, si w kon moun di pitit se Bondye ki Bondye. Konbyen moun ka fè m se Bondye ki Bondye? Konbyen moun ka fè m se Bondye ki Bondye? Kote moun ka frape se Bondye ki Bondye? Kote ayayayay reche! Frè e sè nan Lesenyè, lè l fè midi, nèg yo pa wè pwofèt Bayal yo ankò. Tout nèg kòmanse ap rale kò yo fè bak. Lawont kòmanse met pye. Eli di, Nou fini. Petèt li nan wout. Petèt li pran bon blokis. Petèt pafwa yo pran pa t bon. Li pran nan blokis. Rekòmanse ankò. Pwofèt Bayal yo di, Ba Eli fon kout. Eli di, Le Père d'Israël, le Dieu de Pasteur Fednel Rousseau, le Dieu d'Israël, qui était, qui est et qui règne éternellement. Nou bezwen prezans ou. Menm kote a, Lespri de Dieu desann par le feu. Kote moun k avè m aswè a? Hey! Lespri de Dieu desann par le feu. Mes frères et sœurs, Eli di, nou pa bezwen bat kò nou. Sispann woule de bò. Si se Bondye pou n sèvi, sèvi Bondye. Si se Bayal pou n sèvi, sèvi Bayal. E m vin di w aswè a, pa kite moun ba w manti. Se Bondye pa w la k Bondye. Menm lè sa poko mache pou ou, se Bondye pa w la k Bondye. Menm si bazin nan pa tonbe, se Bondye pa w la k Bondye. Menm si peyi ap kraze, se Bondye pa w la k Bondye. Menm si pa gen eleksyon, se Bondye pa w la k Bon. Frè e sè nan Lesenyè, gen 5 bagay ou bezwen konnen lè se Bondye pa w la k Bondye. Premye bagay ou bezwen konnen, se Dye avan tou. Kisa mwen di w? Ah, repete pou moun ki bò kote w la, kisa mwen di? Dye avan tou. Egzòd 20, vèsè 3. Lè w bezwen konnen se Bondye pa w la k Bondye, se Dye avan tou. Le pli souvan nou echwe jodi a, se paske nou te mete manman avan. Nou mete papa avan. Nou mete Etazini avan. Non, se Bondye avan, avan tou. Dezyèm bagay ou bezwen konprann, mes frères et sœurs dans le Seigneur, pandan Bondye se Bondye w la, se lobeyisans avan le sakrifis. Pastè, kisa sa vle di lobeyisans avan le sakrifis? Jodi a nou gen yon pakèt timoun, yo pa gen pwoblèm pou yo fè yon kay bay manman yo. Yo pa gen pwoblèm pou yo antre manman yo Etazini, men si manman yo di yo pa abiye konsa, y ap bat manman yo. Lobeyisans avan le sakrifis. Twazyèm bagay ou bezwen konnen, le cœur avant les lèvres. Jodi a nou pa gen pwoblèm moun k ap chante legliz. Nou pa gen pwoblèm moun k ap preche, men nou gen pwoblèm moun ki gen bon kè. Ah, èske m gen moun avè m? Èske m gen moun avè m? Nou pa gen pwoblèm mizisyen. Nou pa gen pwoblèm manm akèy. Nou pa gen pwoblèm pastè jodi a la. Men nou gen pwoblèm moun ki gen bon kè. W a sezi wè, si yo ba w mikwo a la pou ba w yon temwanyaj, gen moun ki ka èd avè w pou sa. Se ke Bondye beni w. Mes frères et sœurs, le cœur avant les lèvres. Nou pa gen pwoblèm moun k ap ranpli legliz ankò. Bon, jodi a la, menm Tafa, menm Tafa k ap mache toutouni sou entènèt, l ap ranpli. Se jis pou moutre w, nou pa gen pàn moun k ap ranpli, men nou gen pàn kretyen jodi a. Que Dieu vous bénisse. Mes frères et sœurs, le pardon ou la réconciliation avant l'offrande. Le pardon ou la réconciliation avant kisa? Avant l'offrande. E Matye di konsa nan Matye 5 vèsè 23 a 24, li di si w ap vin bay Bondye ofrann, ou voye je w nan asanble a, ou gen yon moun ou pa byen avè l, olye w bay ofrann nan, retounen al mande l padon. Lapè Bondye avè nou. Lapè Bondye avè nou. Jodi a la, konbyen moun ou ènmi avè l pandan w ap fè dè don, pandan w ap fè dè zèv? Mes frères et sœurs. Senkyèm nan pou n tèmine, jugez vous-même avant de juger les autres. Se sa k ap kale legliz. Pitit entèl pa janm bon. Sè entèl pa janm bon. Men li menm li pa janm fè. Ban m di w yon bagay, se pa fònikasyon sèlman ki peche, se pa pale mal ki peche sèlman, men tout peche se pe. Se Bondye pa m nan k Bondye. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, kite m pale w de Bondye pa m nan aswè a la mwen menm. Mwen k ap pale avè w la la a, si w pa konn tande temwanyaj sa, ban m fè w ti pale w de li. Se Bondye pa m nan Bondye. Bondye pran m lwen. Mwen se Fedner Rousseau. Mwen se timoun Pòdepè. M fèt yon kote ki rele Kòm de Fè, pi ba Lawouj. Papa m ak manman m, ak mesye m mèt desann wi ba. Papa m ak manman m kwaze nan bal. Nan bal yo kwaze nan ti zòn ki rele Mawouj. Se pou tande, lè yo di w se Bondye pa w la Bondye, pou pa panse se yon aksidan. Paske predikatè a vin devan w, li itilize Bib la, men e temwanyaj pa l la, kote l? M se moun Mawouj, moun Janmèl, moun Nòdwès. Papa m ak manman m kwaze nan bal. San yo pa t renmen, san pa t gen koze, san pa t gen yon relasyon oparavan. Nan menm sware a kleren, domino, manman m gwòs. Te m pale avè w, ou pa panse lavi w se yon aksidan. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Manman m gwòs. Pandan manman m gwòs, m gen 14 mwa. Papa m kite manman m nan raje a, l al yon kote ki rele Gonayiv, li jwenn a manman misye. Li gwòs manman l. Pitit papa m gwòs manman misye a, pitit sa Sendomeng. Lè manman m tande papa m lage l nan raje ak mwen menm nan men l a 14 mwa, sa fè l fè jalouzi. L al Janrabèl, l al mennen m bay grann mwen, grann mwen pa vle resevwa m, li jete m anba yon pon. Wi, m renmen tande mo sa. Ou konn poukisa? Paske lè yo di w se Bondye pa w la Bondye, depi w konnen lavi w pa ka pase mal. Ke Bondye beni w. Lè yo di w se Bondye, frape men w non, frape men w non. Lè yo di w se Bondye pa w la Bondye, lavi w pa ka pase. Manman m jete m anba yon pon, jamè. Jalouzi. Nèg lari, nèg bouwèt. Machann kòmanse gade, yo wè timoun nan anba pon an, yon pitit jete. Yo kouri al lameri. Epi lameri rantre bouch nan dosye a, leta rantre bouch nan dosye a. Grann mwen kòmanse leve m, kòmanse edike m. Grann mwen vin mouri. On matant mwen al nan antèman, li pran m, li vin avè m Pòtoprens. Lavi m pral kòmanse nwa. Lavi m pral kòmanse difisil. Men w konn sa k te enpòtan? Mwen pa t gen Jezi. Men frè e sè, m te lekòl nan lise Horatius Laventure. Pou lekòl la te peye, se sirèt m te konn vann a elèv yo. Lè direktè a aprann sa, li mete m deyò. Gade moun ki bò kote w la, di, Se Bondye pa w la Bondye. Gade yon lòt moun, di, Se Bondye pa w la Bondye. Gade yon moun, di, Zanmi m, nan sa w ye a, m pa konn konbyen tan w gen ladan l, men aswè a, se Bondye pa w la Alelouya! Se Bondye pa w la Bondye. Zanmi m k ap tande m la aswè a, m soti lwen, m jete, m pa t ka kontinye lekòl. Men m lage kò m nan legliz Siloche. Chak maten, m pran yon moso twal, m al siye vit machin pastè yo. M al netwaye vit machin yo. Se pa machin ki te enpòtan pou mwen. M t ap chèche yon fason pou m met tèt mwen deyò. Lapè Bondye avè w. A, a, nan siye machin, nan siye machin, m tonbe sou vit machin yon pastè ki rele Gary St. Hubert. Mesye sa chante mizik ki di se mwen ki konnen sa Bondye fè pou mwen. Epi li rale m, li di m vini m pale w. Ki kote w soti? Ki paran w? M ap esplike l, m di m se yon pitit jete k ap chèche lavi miyò. E m ap di w sa sensèman avan m ale, si yon moun ap rann ou sèvis maten, midi, swa, ou pa janm mande l kòman lavi l ye lakay ou, ou gon pwoblèm. Paske gen moun wè k vin ede w. Gen moun wè k vin ede w lave, gen moun wè k fè jounen ap netwaye legliz la. Se pa legliz la l ka netwaye non, men l ap chèche yon kote pou l met tèt li deyò. Ke Bondye beni w maten ayayayay rele Jezi! Mes frères et sœurs, kite m di w aswè a, se pitit jete a wi ki vin di w aswè a se Bondye pa w la Bondye. Se pitit san manman wi ki vin di w se Bondye pa w la Bondye. Kote moun k ap ede m frape yo? Se pitit ayayayayay ki ka di w se Bondye pa w la Bondye. Sèvi Bondye nan move tan. Sèvi Bondye nan bon tan kou nan move tan. E w va wè kòman Bondye va leve w di. Frè e sè, kontinye, kontinye lawout. M ap sèvi legliz, m ap sèvi pastè. Men m manke soti yon polisye wi. Ou konn kòman m manke soti yon polisye? Nan al achte pate pou polisye yo. Lè m wè polisye yo pa sèvi, m foure kò m legliz la. Si m al pale de kisa Bondye fè jodi a, m p ap fini. Men, m ap di sa, moun Bondye beni an depi l parèt bò kote w. Amèn. Frape men w, frape men w, frape men w. Sèvi Bondye. Li p ap fasil pou ou lè w ap viv leprezan, men se lè w pral konprann lefiti ou pral. Gen bagay w ap viv jodi a w p ap ka esplike moun li, men gon kote Bondye pral avè w, w p ap pè temwanye kote w sòti. Lapè Bondye avè w. M te abite nan vilaj de la Renesans. Dènye temwanyaj m ap bay pou m tèmine pou aswè a. M te abite nan Vilaj Solidarite pa Renesans. Bò lopital, kòman lopital sa rele bò lakay ou a? Bènamez. Bagay yo pa t bon, bagay yo te nwa. Jiskaprezan se la misye ye. Bagay yo pa t bon menm. M konn ap fè jounen san manje. Pou m manje leswa, m ap veye kilè moun a dòmi. M pran yon bòl, m met yon chasè nwa. Al mande machann yo si pa gen rès manje. Yo pa vann. Se te lavi. Se te karyè m. Non!